Sitiyasyon yo toujou konplike nan Repiblik Dominikèn nan, yo toujou ap mete Ayisyen yo nan machin nan pou voye yo an Ayiti. Genyen minis afè etranjè an Ayiti li menm ki pale, li di ke yo pa ka rete endiferan sou sitiyasyon k ap pase antre 2 peyi yo. Nou pral ba w nòt sou sa. Epi genyen, jan nou di w la, minis Kanada a li menm tou ki toujou anonse gen 2 otorite nan peyi Dayiti ki pwale anba kòd sou sanksyon tou. E nou pral pale w de sa e anpil enkyetid sou 2 moun ke yo sanksyone nan peyi Dayiti e yo menm ki deja ap demanti de manyè fòmèl pou yo di yo pa konprann sitiyasyon k ap pase a e yo menm yo pa janm kontribye nan masak k ap pase nan peyi Dayiti. Nou pral ba w enfòmasyon yo an detay, rete sou videyo sa. Jan nou di w la, e apre kèlke entèvansyon ki fèt pa rapò ansanm avèk dè òganizasyon etranjè, ebyen n ap di w prezidan dominiken an Luis Abinader li toujou rete sou menm relanse yo kote e chak jou imigrasyon nan lari ap depòte Ayisyen, pran Ayisyen mete nan machin nan, menm si ou genyen viza e sou paspò ou, ou anba kòd. Men ladann tou genyen ti trafik k ap fè, daprè enfòmasyon yo. Genyen ti trafik k ap fè, rezon an, gen de moun yo pran, e ap si moun nan li menm li konn pale espanyòl, li negosye, li bay yon mwayen, ou kapab wè yo lage l. Men lage a, yo kapab pran w ankò. Yo kapab pran w ankò paske imajine w, ou kapab rankontre a yon gwoup epi w peye, ou negosye, yo lage w, men aprè, w al kontre yon gwoup ankò, sa kapab rive yo kenbe w. E nou genyen yon moun pa nou pèsonèlman ki pase nan sitiyasyon sa a kote yo pran ni, epi sa w tande a, negosyasyon sou negosyasyon, li arive bay yon mwayen epi yo lache l, yo lache li. E se sa k ap pase nan Sendomeng. E n ap di w, desizyon sa a, Luis Abinader li menm li di li pa pran presyon nan men pyès òganizasyon, pyès peyi ki ap defann Ayisyen yo, l ap kontinye sou depòtasyon an. Men fò nou di w sou menm nòt sa a tou, genyen Ameriken ki lòt bò a, kidonk an Sendomeng, e ki genyen po nwa. E yo pran moun sa yo tou, e tou kòm se Ayisyen, e mete yo anba gwo presyon, e gouvèneman ameriken an li menm ki di ke bagay sa a li pa dakò ansanm avèk li, e non sèlman depòtasyon sou Ayisyen yo se yon bagay ki inakseptab, men tou sitwayen ameriken y ap kenbe sou tèritwa dominiken an pou mete yo anba gwo presyon, sa yo fò de bagay ki pou ranje. E fò nou di w, plizyè sosyete nan Repiblik Dominikèn yo trè enkyè pa rapò ansanm avèk jan bagay la li menm li vin nan on ti jan frajil pou gouvènman egalman pou Repiblik Dominikèn, paske majorite peyi la tout yo menm yo kanpe fas Sendomeng pa rapò ansanm avèk mati l ap pran, l ap bay Ayisyen yo. E n ap di w, jan nou di w la, genyen minis afè etranjè an Ayiti li menm ki pa rete ensolan, e malgre plizyè mwa kote bagay sa pase Sendomeng, yo pa t janm fè entèvansyon, ebyen yo fè yon nòt soti la kote yo di ke yo pa ka rete endiferan. Sitiyasyon k ap pase antre 2 peyi yo se yon sitiyasyon ki grav, katastwofik, depase pa lèzevènman, e yo menm yo pa ka rete konsa, fòk yo jwenn yon solisyon ansanm avèk sitiyasyon sa. Men yo di tou, sa kapab debouche yon gè antre 2 peyi yo, e kidonk Sendomeng avèk Ayiti. Se sa ministè dè zafè etranjè a li menm li di. Li di yo sa kapab debouche yon gè antre 2 peyi yo paske jan Sendomeng ap pati la se yon bagay l ap chache e yo menm yo prè pou sa. E li di, yo di ke si sitiyasyon li menm li pa chanje, yo oblije fè yon entèvansyon paske yo p ap rete san yo menm yo pa pale, san yo pa defann pèp ayisyen an ki lòt bò a la nan Sendomeng. E dèfwa ladan yo genyen ki legal, lè nou di legal la ki gen viza ke yo mande a, men yo pa sispann mete yo nan machin nan pou voye yo an Ayiti. E genyen menm yo bay bon presyon pou yo menm yo kapab fè de bagay ki pa mande nan sa ki ga wè ansanm avèk imigrasyon. E se sa nou menm nou kapab di w. Men n ap di w gen plizyè enstans ki ap travay pou yo wè nan ki mezi yo kapab abouti ansanm avèk sitiyasyon sa a nan Repiblik Dominikèn. Sa ki gen a wè ansanm avèk sanksyon pou peyi Dayiti, jan nou di w la, e nou panse genyen anpil gwo sanksyon k ap pran e minis Kanada a li menm ki pale ki di ke yo menm yo p ap rete e yo toujou ap fè ankèt an pwofondè pou ke yo menm yo jwenn dè otorite nan peyi Dayiti ki sètènman ap fè dezòd nan peyi a. Men genyen minis Ayiti a tou li menm ki pale ansanm avèk minis Kanada a kote yo menm yo debat sou sitiyasyon an. E minis ayisyen an li menm li voye yon mesaj bay otorite yo sanksyone yo, li di ke bagay sa yo se de bagay ki kapab andomaje otorite yo e ki kapab anpeche yo patisipe nan yon seri de aksyon nan peyi Dayiti. Li di se vre sanksyon yo bay, men se de sanksyon ki kapab peze non sèlman sou otorite yo sanksyone yo, men egalman sou peyi Dayiti. E n ap di w sitiyasyon an li vrèman enpekab e y ap chache yon mwayen. Mwen menm, m ap di ke, premye bagay m ap di, se pa sa pou yo di. Pa egzanp, lè w gen yon peyi deyò ki pran yon sanksyon kont yon otorite nan peyi a, otorite a li menm li an sanksyon nan men entènasyonal la, ebyen si te gen gouvèneman nan peyi Dayiti, moun sa yo tou, imedyatman yo te dwe pwosede avèk arestasyon yo, arete yo, kondane yo, anprizone yo pou ke yo menm yo kapab tire leson. Sa vle di, se sa ki merite. Lè nèg la li menm li fè yon seri de bagay, se peyi a li mete nan chòk, se peyi a li mete andikap, se peyi a li mete nan chomaj, se peyi a li mete nan bas sistèm ekonomik lan li desann. Ebyen kounye a lè peyi etranje a, e ki se Kanada oubyen Etazini ta pran yon sanksyon kont nèg sa yo, si te gen gouvèneman an Ayiti, yo pa t gen lòt bagay pou yo te fè, se pwosede a larestasyon mesye sa yo, pou yo menm yo te kapab gen yon leson. Paske fòk peyi a li menm li chanje, e fòk sitiyasyon an li menm li debloke nan peyi Dayiti. Pèp la pa ka rete konsa, jenès la pa ka rete an gaspiyay kote yo menm yo pa jwenn yon kouvèti, kote yo menm y ap sibi aso nan men lòt peyi etranjè, epi pandansetan, moun ou genyen pou defann ou yo, se yo menm ki ap gagote peyi a, al pran peyi a, mete l aletranje. Lè w ap gade kay Rony Celestin an, nou pa di nou genyen pwoblèm pou li non, men se fason bagay yo fèt la, nèg la ap achte yon kay pou kantite kòb sa a, nan peyi etranje. E ou p ap janm wè yon chèf deta, ou p ap janm wè yon otorite nan yon lòt peyi, keseswa Kanada, Etazini, keseswa Brezil, Chili, pou yo menm y al achte kay nan lòt peyi. Yo kapab ale nan yon lòt peyi yo santi ki mye pou yo, e y al fè kòb, e yo vin achte kay nan peyi yo. Se paske nèg yo pa panse avèk peyi a, se paske yo pa renmen peyi a, se paske se de pasaj yo ye nan peyi a, yo vle fin a peyi a, ki fè lè yo gen byen yo, e se nan lòt peyi y al fè yo. Alò, lè Kanada fin sanksyone yo, yo pran kay nèg yo, se pou gouvèneman Ayiti a tou, si yo te moun, si yo te moun, te tou pran nèg sa yo, mete yo nan prizon, e pou jiska la nouvèl òd, pou yo respekte e byen ayisyen, fòk yo respekte peyi Dayiti. Se sa pou nou fè ansanm avèk yo. Se pa pale e lage nòt deyò, se pwosede avèk arestasyon Michel Martelly, Jean Henry Céant, e Gary Bodeau, ansanm avèk Hervé Fourcand, Rony Celestin, tout nèg sa yo, tout nèg ki soti nan lis la, depi nou verifye de A a Z nou wè sètènman yo kontribye nan zak malonèt nan peyi a vre, epi nou arete yo.